Kisa w bezwen fè lè w bezwen fluid? M pral ba ou simple example. So, before we get there, just Ayisyen m yo, zanmi m yo, kèlkeswa kote w ap gade tout moun, just subscribe, like and share anba page mwen an. Konsa, nou va pouse pi devan avèk yon chanèl nou just kòmanse. Kòman nou vle ede kominote a about trade, about fikse kredi w. M ba nou tout bagay yo free. Menm lòske m ofri klas, klas sa yo osi li cheap. But you know what? Today, si w bezwen trade, ou just bezwen ouvè yon trading account or a brokerage account. Se menm jan lè w ouvè yon account nan bank pou w kapab, kòman w rele sa, ou ouvè yon account pou w kapab mete kòb ou. Se menm jan ou ouvè yon platfòm. Lè w ouvè platfòm nan, sa w gen pou fè, epi w ap just mete kòb ladan l. Men platfòm sa yo se online yo ye. E m gen yon YouTube video ke m fè. M pale de platfòm yo, m ba nou 7 bon platfòm ke w kapab ouvri. Trè enpòtan ke w kapab ouvri. E ladan yo se 7 best platfòm m ba ou. Ke w ap chwazi youn ladan yo, epi w ap ouvè platfòm. Nou menm Ayisyen nou twò krent. Kòman pou w kapab build your wealth? Se envesti pou envesti. Pa gen anyen serye ladan l. Ou just bezwen konn sa pou w fè. E osi m ofri free classes. Swiv chanèl yo, swiv sa m di. Epi m montre w step by step kòman ou kapab trade. Si w pa vle trade, ou kapab envesti kòb tou. Trade la se diferan de envesti. Paske most of the time, lè w pa konn sa pou fè, ou kapab pa fè kòb lè w ap trade. Men envesti a se simple. Ou envesti nan bon konpani, nan gwo konpani, yon konpani ki strong, ki monopoli, bon konpani. Epi ou met kòb ou. Epi lè w ap met kòb nan konpani an, e pa lè konpani an moute ou mete kòb. Lè l desann, a chak fwa l desann yon nivo pi ba, ou mete plis kòb. Lè l ap moute pi wo, ou mete mwens kòb. Men se strong konpani. So, swiv videyo m yo. M ap montre w step by step sa pou fè. Paske, jan nou konnen an, step by step, m ap montre w kisa pou fè. Kòman pou envesti your money. Because, pandan m ap fè ti spò la, m vle fè ti pale avèk ou. M ap pase bò dlo yo la, paske, kòm m toujou di w, li trè trè enpòtan pou fè ti spò le maten. Paske, spò a kenbe w healthy. Because that's the way you got to be healthy. Pa bliye ke trade la pa gen anyen enpòtan ladan l twò bagay confuse. Ou bezwen learn, ou bezwen aprann, aprann nouvo bagay. Lè y ap ofri klas yo pou nou menm Ayisyen pran yo. Pa sèlman gade lòt bagay ki pa enteresan. Edike tèt ou nan tout fason, nan tout sa ou kapab pran ki bon pou ou. Li trè bon. Nou fè yo le pli souvan an anglè. Nou wè Ayisyen le pli souvan pa tèlman familye avèk bagay sa yo, pa vle familye yo. Familyarize yo vrèman. But, li lè pou nou open your minds. Just do other thing. Paske lè w gen kòb ou, ou mete l nan yon bank. Kòm m toujou di w, bank la pa fè anyen lòt bagay pou ou ke just li menm li pran kòb ou a, li envesti pou li menm. Se sa l fè. Li just pran kòb li a, kòb ou a, li envesti l. Epi li menm l ap fè pwofi. Si ou menm ou aprann kòman pou fè l ou menm, ou va fè pwofi pou tèt pa w. E kòm mwen toujou di w, ou pa bezwen bay yon moun trade pou ou. Ou pa bezwen bay yon moun envesti kòb ou pou ou. Ou menm pou kont pa w, ou kapab aprann kòman pou trade. Ou kapab aprann kòman pou fè kòb nan stock market la. Ou pa bezwen aprann. Gen diferan fason ou kapab fè biznis. Swa ou ouvè yon store, swa ou fè yon biznis kèlkeswa fason ou vle ou menm. Ou kapab vann stuff. Men stock market la se yon biznis tou. Ou konnen gen moun sèlman se sa l fè, li just trade, li pa travay di, li pa fè yon pakèt bagay. Money li envesti, li fè kòb every day, every week. Se yon bèl bagay si w aprann li. Pafwa, li kapab parèt confuse. But why don't you take your time to learn it? M ofri klas la an kreyòl. Free. Go online. Klik nan link anba a. W ap wè klas sa. Meyè mache. E si w pa renmen klas sa, si l pa satisfè w, your money is guaranteed back. You get your money back. Se avantaj sa ki genyen. Pafwa, ou pran yon kòb w ap bay, w ap achte bagay ke w pa bezwen. Ou te ka envesti l nan tèt ou. Kòman ou kapab envesti nan tèt ou? Se pa sèlman lè w pran kòb ou envesti nan bagay. Men lè w edike tèt ou tou. Lè w aprann yon nouvo things. Ou edike yourself. That's very important because gen yon fason pou kapab train yourself. M ofri klas yo. Take it, my friend. There's a way. There's a way you can do stuff. Because things not gonna get easier. The more you learn, the better it's for you. Just know that. Tout sa w ka aprann, tout sa w kapab mete nan mind you will serve you one day, will help you one day. So my friend, kòm mwen di w, kisa w fè pou trade, pou kòmanse trade? Before, pa bliye subscribe, jan m ap di w la, like and share. Do me that favor and build channel la together. Haitian, help each other. That's the way. Now, ou bezwen ouvri yon platfòm. Kòm mwen di w, mwen ofri 7 platfòm. M fè video sa, just al gade l. The best 7 platform. You're gonna see that video. And, lè w fin ouvri platfòm nan, ou bezwen gen kòb ou pou mete ladan l. Menm jan ke ou gen yon checking account. Ou gen yon saving account. And then you just add it there. Epi kounye an, w ap fè rechèch pou chache big company. Epi ki teknik ou kapab konnen kisa ki se yon gwo konpani? M toujou bay teknik sa, m toujou di nou sa. San nou pa bezwen fè yon pakèt bagay, m pa bezwen ba nou yon pakèt gwo bagay. Just gade around you. Nan zòn ou, anndan lakay ou, kisa ou itilize chak jou? Se konsa ou ka konnen yon konpani se yon strong konpani. Like sèl, like Colgate, all those great company. Ou itilize Colgate chak jou, ou itilize sèl chak jou, ou ka envesti nan konpani sa yo. iPhone, ou achte pi gwo mak iPhone ki gen yo, ou ka envesti nan Apple. Amazon, chak jou w ap shopping nan Amazon. Sa se great company. Se konsa ou konnen pou envesti nan gwo konpani. Epi mwen toujou di w kòman ou envesti nan market la. Ou envesti lè market la ap desann. Paske nou pa edike tèt nou. Gen anpil moun ki di yo pa envesti nan market, yo pa konnen. Epi men market la ap pèdi, men market la ap desann, men kòb y ap. Non, se pa konsa. Kòm m abitye di nou, m abitye di nou, the more market la desann, stock la ap desann, li pi bon pou ou. Ou fè plis kòb. Paske nan moman sa, ou gen avantaj pou mete plis kòb. Ou gen avantaj pou mete plis kòb. Paske lè l ap desann, sa l fè pou ou, li ba ou avantaj pou envesti plis. Epi kòb ou ap vin pi plis. Lè market la, lè share market la vin pi chè, li pa bon pou ou paske lè w ap achte, w achte expensive menm jan, fè lojik la. Menm jan w ap revann nan yon boutik, nan yon store ke w gen, lè w achte machandiz la pi chè, sa vin pase, ou vin gen difikilte pou w vann li. Men lòske w ta vann li yon ti jan pi wo, w ap fè anpil kòb paske ou gentan achte l twò chè deja. Ou ka fè yon 2 dola, 1 dola, 1 dola. Men lòske l pi meyè mache, an gwo, you make more money lè w ap sell li. Se menm jan ak stock market la. Lòske gen move nouvèl y ap bay de konpani an, oubyen y ap di lè gen resesyon jan w wè nou ye la kounye a, enflasyon, se lè sa a li gen yon avantaj pou ou. Se lè sa a pou w achte. Paske market yo, yo flat. Paske resesyon yo, enflasyon yo, pa p rete menm jan tout tan. They gonna go back up. So lè li going back up, se sa k pral pase la kounye a. Konpani an ap monte, pran valè, pran valè. So sa k pase ou menm, kòb ou te achte l vrèman ba, kòb ou went up. E chak fwa ke l desann, se lè sa w achte kòb. E sa menm t ap montre w bagay ki rele DCA. DCA vle di se dollar cost average, meaning li desann market ap desann plis, li pi bon pou ou. But, it has to be a great company. Ou pa achte nenpòt konpani. Si w bezwen edike, m fè klas yo. M pale chak jou, m fè de videyo, m fè yo an anglè, m fè tout bagay. Watch them. Li pa fasil pou jwenn yon Ayisyen ki pa egoyis, k ap ba w bagay yo de step by step, k ap ede w. Watch them. Fè mayo travay. Epi w achte pou valè. Se sa bank la fè li menm. Lè w mete 10 000 dola, w mete 5 000, w mete 100 000, whatever amount ke w mete nan bank la, what the bank does, he just take the money for himself. He invest it. Epi li menm l ap fè kòb sou pwofi, l ap fè pwofi sou ou menm. Why don't you do it for yourself? Epi m toujou di w pa bezwen gen anpil. Anpil nou menm Ayisyen nou confuse. Ou bezwen konnen, ou met nan tèt ou ke ou bezwen gen anpil lajan pou envesti. No. Gen platfòm moutre w ke a 5 dola ou ka kòmanse, a 10 dola ou ka kòmanse, epi ou build it up. M ofri platfòm yo, m pale de yo, I go watch video. Just do that for you, for yourself. Ou pa fè l pou mwen, men ou fè l for yourself. The more you know, the better it's for you. Just trust me. So my friend, pandan m t ap fè spò a, m toujou fè fòs pale avèk ou. M ofri klas yo. Si w vle pran yo, paske m gentan gen anpil lòt moun ki enskri deja, lòt nasyon, lòt bagay, e kèk Ayisyen tou. Just do them very cheap. Epi gade free klas yo. Paske menm bagay m bay nan free klas yo, se pa yo ki nan vrèman klas yo. Nan bon klas ke m bay la, gen bagay ki pi enpòtan. The secret is there. So, go watch the video, do it, subscribe, like and share. And then, ou va konnen a chak fwa ke nou poste yon bagay, you will know. So my friend, God bless you. See you next time. We keep in touch. Let's review. Open yon account. Epi kòb ou lè w fin ofri l. Se pa moun k ap envesti l pou w, se ou k ap envesti l. So you have control of what you doing. Take care. This is Harry. God bless you. Ciao. Love you. Bye bye.